Bon maten, bon wikenn la sosyete. Bon, m wè videyo m lan sou Lescouflair, li kreye yon ti miskonpreyansyon la ke m ta renmen eklèsi pozisyon m pa rapò a Lescouflair. Depi m te piti lekòl Sen Lwi, a tout zanmi m yo, tout ti dezòd lekòl Sen Lwi yo, konprann, kouzen m yo, konprann, se yon grenn pozisyon nou genyen pa rapò a Lescouflair, se lage gaz sou li, limen dife. Lage gaz sou li, limen dife. Paske tout moun te konnen ke Lescouflair pran yon seri de ti gason, l al manyen, l al konyen nan biwo l lan. Tout moun te konn sa. Frè yo te konn sa, paran nou yo te konn sa. Paske tout timoun pa ta ka konn sa, e bay sa sèlman nou te konn ap pale, nou te konn ap pale, wi, il est parti avec entèl, Lescouflair ale avèk entèl, Lescouflair pran entèl, Lescouflair pran entèl. Kounye a lè w rive lakay ou di manman w, men Lescouflair pran entèl. Kounye a w tou konnen. Mwen menm, se yon kesyon de karaktè. Lescouflair pa ta ka pran m pa zòrèy pou l al nan biwo l avè m. Non, m t ap pete kouri monchè. Pete kouri, m pete pòt Sen Lwi. Ki bagay sa monchè? Ou konprann? Tout bagay sa yo se fòt paran nou yo. Paran nou yo ki te pè la diktati yo, paran nou yo ki pè pale, jiska prezan an Ayiti nou tout konn sa. Se yon kesyon de kachotri, pa pale, pa pale, pa pale, pa pale. Gad lòt bouzen an k ap koute Claude Alix Bertrand ki di pa site non. Ou pa konprann sa m ap di w. Kòman w pa site non an? On malpwòpte konsa, bon fò tout nèg Lescouflair te manyen yo, gwo kout chapo pou Claude Alix Bertrand ki lonje dwèt. Fò tout nèg Lescouflair te manyen yo te lonje dwèt sou Lescouflair. Pou laksyon piblik pran misye, foure misye nan yon twou, jete kle a. Paran Claude Alix Bertrand menm nou gen lajan, peye lajan voye misye ale. Bon mwen menm, on moun ta fè m yon bagay konsa, ou wè jodi a pandan m gen kouraj la, pandan m gen nanm nan, a mwen e sou ou m t ap kanpe avè yon ti rach konsa m ap koupe w an ti mòso monchè. M ap koupe w an ti mòso. Vide dife sou ou, vide gaz sou ou, limen dife. Paske kòman ou vle menn yon nèg, yon timoun 11 an menn, pou w ap voye nan figi l menn. Tout sa k genyen an Ayiti aktyèlman la se koz paran nou yo. Paran nou yo ki te de Vagnè, paran nou ki te de Reskiyè, paran nou yo ki te de Sousou, paran nou yo ki te pè, ki pè chèf, ki pè pale. Lè nou te piti, nou te konn al kay Claude Alix. Tout zanmi nou, kouzen m yo, tout moun konn sa paske Fèmat a Tonmasen se yon lakou l te ye. Ou konprann sa m ap di w? Ki jwèt nou te konn al Claude Alix ap jwe avèk? Claude Alix te gen yon gwo kès bagay makiyaj, gwo tab de makiyaj fanm, poupe bagay konsa. Non! Nou kraze karaktè timoun nan ki fè devyasyon an. M pa di ke sa jistifye le viol de Lescouflair. Men, tout sa k ap pase ann Ayiti aktyèlman, tout sa k pase lajenès, lakòz se nos parents. Se poutèt sa, fò n fout yo deyò sou pouvwa, fout yo deyò nan tout les secteurs nationaux, epi pou lajenès pran tout pouvwa sa yo avèk yon lòt mantalite. Paske lajenès nou vwayaje, nou wè, nou wè bagay yo. Ou konprann? Nou viv moman rap, nou viv tout bagay sa yo, nou viv tout. Paran nou yo pa konprann mouvman sa yo. Paran nou pa menm konprann lemonn rap la, monn rapè yo, yo pa menm konprann li. Se lemonn aktyèl. Ou konprann sa m ap di w? Paran yo pa menm konn sa k Jay-Z a, yo pa menm konn sa bagay sa yo. Ou konprann sa m ap di w? Sètadi ke se jis pou montre nou fò nou chanje tout sektè sa a nan peyi a. Pwen final. Pozisyon m pa rapò a lesouflè, se vide dife, vide gaz, limen dife. Pa gen lòt chwa.